Donk, gen ka pase ka, manman sa a vin esplike nou, li vini avèk dokiman, e donk, si gen moun ki espesyalize nan domèn nan, y a kapab di nou kisa k pase egzakteman, paske fè sa yo, se de fè, donk, ki kapab, anpil moun k ap tande, ka pa vle kwè sa y ap tande an. Li te ansent, li akouche, li akouche yon tifi, e ti pitit lan fèt avèk vant li tou gwo. Epi, lè yo fè swivi medikal avèk bebe a, yo fè l operasyon, epi sa k sot anndan vant bebe an, li kon fetis, nan sans sa, y ale nan yon laboratwa avè li, Enkwayab men vrè, bebe l fin akouche a, se porteuse! On lòt bebe! Donk, se de zistwa grav. Bebe k fèt lan, fèt tou ansent. Fèt tou ansent. Bon, e konsa n ta ka di l. Donk, jèm yo pran y al nan laboratwa, lè y al gade, se yon fetis, yon timoun k ap devlope anndan vant bebe a. Ok, nou kapab gade l sou live lan. Donk, zanmi oditè, nou kapab, nou menm ki ta renmen wè imaj la, anvan nou resevwa madam nan, nou konnen Facebook se Radio Télévision Caraïbes, n ap kapab swiv dirèk live lan ansanm avèk nou. Ou menm ki sou YouTube oubyen sou Twitter, ou kapab swiv nou sou RTVC Haïti. Madam, bonjou. Ou vini nan radyo a maten an la. Èske ou kapab ba nou sa k mennen w egzakteman? Bonjou. Bonjou. Avanse plis nan mikwo a. Wi, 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 ou mèt pale. Bonjou. Bonjou tout moun k ap tande. Fò w pale pli fò, fò w pale pli fò pou tout moun konnen istwa w la. Ou mèt pale fò. Dakò? Bonjou tout moun k ap tande nou. Mwen di nou mèsi pou bon travay n ap fè nan kominote an. Wi, mwen te ansent. Mwen akouche yon tifi. Mwen fè l avèk vant li tou gwo. Lè mwen ale lopital, yo voye m nan Bernard Meuze. Lè mwen ale lopital la avèk li, yo fè yon skanè. Yo wè se yon lòt timoun ki andedan. Ki andan vant bebe a? Wi. Quelle histoire! Lè yo vin wè se yon lòt timoun ki andedan, paske tout kote m pase avèk li, nan lòt lopital, yo pa ka fè anyen pou mwen. E Bernard Meuze ki te kapab ede m avèk ka timoun nan. E foto sa n ap gade la, se li fèk akouche? Konbyen semèn li gen la? 16 jou. Yon jou l gen depi yo fin pran timoun nan nan vant li. E foto sa a, malgre yo fin pran timoun nan, epi vant li toujou gwo? Wi, paske li vin, li te vin pi gwo ke jan l te gwo an. Ok, lè yo fin pran timoun nan anndan vant li. Anndan vant bebe a? Wi. Li vin pi gwo ke jan vant li te gwo an. Lè ke mwen vin poze kesyon, doktè pedyatris lan vin, pedyatri an vin poze l kesyon, li di m konsa, se dlo. Paske l te nan sewòm, se dlo ki ranplase plas kot timoun nan te ye a. Kounye a la, yo mete l sou anpil tretman pou mwen te kapab reyisi timoun nan. Donk kounye a timoun nan nòmal? Wi. Ok. E kote sa yo pran, laboratwa di se yon bebe a, kote li li menm? Yo voye al analize l. Yo voye al analize, se apre analiz yo revele ke matyè yo retire anndan vant li an, se yon bebe ki te an fòmasyon. Wi. M wè w te montre m foto a, m pa konn si, Fano, ou te di m ou pa t ap mete l. Donk li gen, m wè ou di li gen cheve tou. Wi, li genyen, te kòmanse, li te kòmanse, e pa pou di w, li gen cheve, tout la yo se cheve. Sa yo retire anndan vant timoun nan? Wi. Li nan laboratwa la kounye a? Wi. Isit? Wi. Nan Bernard-Meuze? Non, yo voye li. Bon, e mari m nan te pote l ale, à vrai dire, li potko ban m esplikasyon nan ki zòn ke li te pote l ale, paske tout kote l te pase avèk li, yo pa t vle pran l. Yo pa t vle pran l? Se yon sèl kote ki te resi pran li, li potko di m, paske lè li vin, te, anpre li pote l ale, li tou al Jakmèl. Kòman ti bebe sa a ye li menm? Bebe pa w la. Li trè byen, gras a Dye. Bon, tout bebe yo pou ou? Tout bebe yo pou ou, ou fè youn, sa w fè a ede w pote youn. E konsa n ta ka eksplike l? Wi. Donk sa pase nan mwa janvye, se sa? Nou ta bezwen espesyalis ban nou yon ti kout fil. Non, sa pase nan mwa novanm, paske nou fè l 6 novanm. Ou fè l 6 novanm. E kilè ou fè l operasyon li menm, timoun nan, pitit pa w la? Li te opere 4 janvye. 4 janvye. 4 janvye. Ok. Bon. Li menm, li vin sou latè tou ansent. Kouman ou ka eksplike sa? Wi. E donk, ki gwosè, ou gen imaj yo, Fanò? Ki gwosè sa yo retire anndan vant li an ka ye? Kòman yon bebe ka fè Ap pote yon bebe. Pote yon lòt bebe. Kote sa yo retire anndan vant li an, Fanò, ede nou wè klè. Oh, ok. Ah bon? E ou menm kouman ou fè fè kouch bebe gwo vant sa? Kouman l fè sòti anndan w? E se sezaryèn ou te fè? Non, kouch nòmal. Kouch nòmal? Wi. Ah bon? Ayayayayay, se listwa. Ou gen konbyen jou depi w akouche la? 6 mwa sa fè m 3 mwa. Paske m akouche 6. Ou gen 2 mwa, kèlke jou depi w akouche? Wi, 6 novanm. Bon, e gon medsen k di m, donk, se yon anomali ra. Anomali ra? Wi. Se konsa li kapab tradui sa ki rive a. Donk, pwobableman laboratwa la pral di plis sou sa ki rive a egzakteman. Eben, ou te vle jisteman pataje sa avèk popilasyon an, sa k rive a, piske selon ou menm e selon espesyalis lan tou, donk se pa, sa pa rive fasil sa k rive la. Ok. Dakò, ki laj? Li manje, li viv, li bouje kòrèkteman? Wi, li tout bagay nòmal. Ok. Ou ba l sen san pwoblèm? M pa ka ba l sen nan moman an paske gen yon lèt yo preskri m pou m ba li, m pa jwenn li fasil. Yo oblije di m paske lèt la pran l pa gen grès pou kapab ede l avèk vant li te vin pi gwo avan ke l te opere an pou l kapab desann. Gen pati nan kò li ki devlope kòmsi w ta wè ki devlope? Kòmsi ou ta sèl pa egzanp. Li rete bebe kòrèkteman? Li nòmal, li nòmal. Kòm tout bebe? Wi. Men fò n avèti a moun k ap monte sou live yo, paske imaj sa a nou pataje avèk yo a, imaj la trè sansib, donk se pa nenpòt moun ki ka gade yo, donk si vrèman nou genyen, m ta di anpil sansibilite. Rien de choquant. Rien de choquant. Li pa fasil. Se yon bebe ki fèt. Imaj sa n ap gade la, li pa fasil pou nenpòt moun gade. Gen moun ki trè sansib pa rapò a des images, donk nou jis avèti yo. Donk mwen menm sa m ap gade la, Bob se. Il y a rien de sorcier là-dedans. Sa m wè la. Il y a rien de choquant derrière. Ti bebe a nòmal, sof ke se imaj n ap gade la, li pa tout moun ki kapab gade l. Non. Wi, sa ka rive ou pa menm ou pa gade l. Gen moun ki ka sote sou li. Wi, vwala, men Gregory di l pa bezwen wè l, donk se sa rive. Eben dakò, men mèsi anpil, madam. E timoun nan, bon, nou kwè si m bezwen non timoun nan. Pardon? Non bebe a, non. Non, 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 ok, dakò, mèsi anpil, mèsi anpil. Bòn jounen, e pran swen pitit ou. Epi n ap tann sa laboratwa la ap di. Dakò? Epi n ap tann de. Mesaj ke mwen te plis vle fè pase an, se kòmsi ke kote ke mwen t al opere l lan, yo te voye l, e lopital lan te transmèt mwen Benameuse, annapre, lè m vin konnen lopital la se yon lopital ki E pa tout malerèz ki ka al ladan l. Lè, byen ke lè m te rive a, yo pran m an chaj, paske tout sa ke yo regle, tout sa m te gen pou m regle, yo ede mwen nan tout bagay, yo pase tout a kredi mwen, yo ede m, yo fasilite m pou timoun nan te kapab opere. Kounye a la, mwen, yo ban m egze a pou m ta kapab sòti ak timoun nan, men bilan yo ban mwen an, yon ti jan wo pou mwen. Oh, ok, ok. E Benameuse lan? Wi, mwen pa konn kòman nou kapab ede m nan sans sa. Kòm ka sa se yon ka detid, M panse ke ou dwe jwenn yon akonpayman, yon akonpayman, epi etidyan medsin yo, timoun k ap fè jinekoloji yo, etsetera, yo kapab kòmanse pa fè etid sou ka a. Donk, kite nimewo telefòn ou, paske m panse ke, donk, pou akonpayman, ou kapab jwenn yon akonpayman Leta ayisyen pou ou kapab libere w de lopital lan, epi si gen swivi ki ap fèt avèk sa ki nan laboratwa w lan pou konnen èske timoun sa a li ka kontinye fòme gèrye, èske gen yon mwayen pou sa, donk sa nou pa konnen, ann atandan n jwenn yon moun ki espesyalize nan domèn nan pou ta di nou yon ka, yon fenomèn ra, sa kijan yo ka esplike l, kijan yo ka esplike l avèk nasyon an. W ap kite 2 bon nimewo telefòn madam. Wi. Bebe a toujou lopital la? Wi. An, ou poko ka sòti lopital lan? Wi, m poko. Ou andete? Wi. Ah wi, donk, ban nou 2 bon nimewo telefòn. Ou pa gen yo nan tèt ou? Mwen gen yo, wi. 47 47 86 86 79 76. 79 76. Ok. Sa e nimewo pa m. Ok. Gon moun ki di m la, mande madam nan, èske yo pa fè tès ADN pou dezyèm bebe a, pou èske li poko bebe? Se menm jan. Non, pou pa bebe alò, antouka, fetis lan, sa yo jwenn nan. Yo pa fè ADN pou li, ou pa konnen? Bon, kot moun yo gen lajan pou jan de bagay sa? Bon, m poko konnen si yo fè. Ou santi w pou w ka soti nan lopital la akouche. Se pa li k ap fè l. Wap pale de tès ADN, bay moun an soulye. Se lopital la k ap fè l, paske se yon bagay ki anòmal. Bon, si yo poko ka libere l pou l al lakay li, Guerrier. Se kote l pral jwenn kòb pou l al fè tès ADN pou lòt la. Sa yo te ka fè. Ministè kondisyon feminin enterese avèk ka. Tout à fait, yeah. Ka dam sa a. E ou reprann nimewo telefòn nan pandan w ap bay. 47 86 79 76.